Ou toujou nan kònèt sa toujou? Sa vle di ou menm se pèsekisyon ye? Pèsekisyon? Ou poko wè pèsekisyon, ou fèk kare wè pèsekisyon. Ni ou menm ni nèg ou an. Talè, ou sou liy nan toujou? Sezi wi. Nan tout manyè ti franse nou tande. Sa m fò madanm. Pa janm pa sou liy nan. Ou sou liy nan toujou? Yes. Sa vle di James pa mwen. Ou di m se pou mwen li ye si m renmen l ankò. Mwen te renmen sa k pi wè deja. Kòman? De fwa. James pou ou. Epi lè James anfas Manyati l ap fè sanblan. Deborah! Waw, kòman nou fè ye konsa nou menm gason? Poukisa kòmsi ou pa chache moun pa w la? Poukisa se nou menm menm ou wè kòmsi. Bon moun pa m nan yo menm yo pral chache nan pa m. Bon m gentan gen. Kat yo bouzen gen kran mesye. E pa pèmèt li di m bouzen. Mwen se bouzen pou bouzen yo bouzen. Paske se mwen k ap pran nèg ou? Gad jan Manyati dòmi. Se te pou ou, se ou k ap devan l la. Ou konnen? Èske w konnen? Kote non l ekri? E pa nan ou touye? E pa nan ou touye? Tann mwen, sa w ap fè pou li? Sa w ap fè pou li? M pa konn sa. Mwen anvi pa. M pa konnen ou tou mete m sou zen, sa w ap fè pou li? Oh oh. E pa nan ou touye? E pa nan ou touye? Kòman yo rele Deborah? Deborah. Pa konsa wi. Sa m pa konn non se Deborah. Deborah, e pa nan ou touye? M pa konprann sa w di non. M ka kanpe la lè m vle. Kòman pou m ale ap pouse m, pouse m. Ale ou pi m bò la. Ou ka ban m la wi, deplase pou kò w. Ann ale cheri. Gade lè yo prale. Mwen moun sa chak lè m kontrarye yo kontrarye m. Yo gentan deranje m la pou m al kote m prale ankò. Ok, Manyanti avèk James. Dakò. We ain't playing, man. Fire Records, Jared Ice, Banm street beats, ansyen tanperaman m nan back. Yeah, street niggas. Get my for life. Jan wè lari a gen feeling, pa ka pa back nan vagabond life. Kot nèg ap jwe a sa, kot nèg ap rale bon nway. M vin pi bad. Bòs la sa ki gen menm nan, m pa konn nèg sa non papa. Ah, se yon ti fèlikè l ye menn. M mande ranfò menn. Kote w jwenn a fèlikè sa? Ah, sa t konnen menn. Depi sou chita misye m gentan di se ti nèg ki vil la. Non lòt baz yo voye misye mwen. Men tou fò n aprann konnen m tou. Ebyen, yon jou pou n te konnen w men nou vin la n pa konnen sa n bezwen konnen. Bon, depi bòs la gentan di m son fèlikè, m pa bezwen konnen w la ankò. Depi lè misye te parèt la bòs la, m te gentan yon ti lach misye. Isi a la n bezwen moun ki real, ok? Moun ki gen kran. Se pou sa m deja real wi. M gen kran deja. M pa wè sa. M poko pwouve nou sa. Ban m esplike nou. M rele, m di pou yo voye sòlda mwen m bezwen an. Yo voye misye. Kite m pale! M pral nan misyon. Egare sa yo voye ban mwen, nèg k ap kwit manje bay nèg nan baz. Wi men, e ou menm menn, konbyen kòb yo peye w kote w ye a menn? Ah, ou konnen, to a pa wo non, men e nou menm menn? Nou menm nou pa gon to fiks non menn. Men mwen, m renmen jès lan menn, ou te la avè nou nan misyon an, e m di Bondye mèsi tou avèk sa m pa wè yo paske ou pa viktim. Men, ou fè kaka wi papa. Men w di nèg la pa menm regle anyen serye w ap felisite bòs la. Bon, jere nou tou. Li la kanmenm. Si m pa t la. Si m pa t la, te ka gen plis bagay. Ale kò w. Bòs la gen moun ki la k pa t menm bezwen la. Gen moun ki la k pa t menm bezwen la nan sa k t ap fèt la non. Wi paske m tande ranfò l mande epoutan moun nan pa ka itil li anyen. Ranfò, pa gen ranfò. Bòs la, sa m te pase m vin pale avè nou tout bagay kòmanse regle, m pral lage pye m la mwen menm. Sa fè de tout fason bòs la mande fò m gen bagay nan men m la wi sa k fin regle a gen kèk bagay pou m jere tou fò m ka jere kèk nan. Mwen m ap mal pase tout bagay mwen pap mache la, m gen sòlda m ki tonbe la, mwen m pa konn sa n ap fè, bagay mwen nou pa janm la. E pa tout bagay fin oke m ap. Se pou toujou la. Deborah. Isi a pa enfèk non apa. M pa ta renmen w tonbe non men. Bon, e kòm ou nan baz la la, kòm ou nan baz la bagay sa, ou ka fè ti pale. Wi, paske nou pa t gentan ret pale anba. An pasan, kòm e chèf la pa t gentan di nou, pa t gentan prezante nou. Wi. E non pa m e se David. E ou menm? Non pa m se Daria. Daria. E m ta renmen tankou fè e yon ti konesans avè w, pa egzanp. L ap posib? Pa gen pwoblèm non. Wi, e ou konnen nou nan menm baz, men m te vle fè konesans avè w. Pa gen pwoblèm. Men èske tankou, kijan tankou e chèf la fonksyone menm? Li fonksyone nòmal. Sèlman e ou menm ki pou konn kòman pou jere tèt ou. Apre sa se bon moun bòs la ye. Bon moun. Depi w ap fè frekan avè l, l ap desann ou a zewo. Sa vle di yon moun ka vire avè l. Ou ka vire avè l. Mwen menm m ka vire avè l. Paske m gentan konn tanperaman l, m gentan konn kijan l ye. Men ou menm lè w nan baz la gon jan pou. jere w, pou w ka konprann tout langaj li. Pou w ka soutni l. Si e pa sa, w p ap janm ka alèz avè l. Men kisa w ye nan baz la menm? Sa vle di mwen menm nan baz la gen de misyon k konn pral fèt, se mwen k la pou m jere misyon an. Ok. M pral pale avè w. Ou wè la, pandan w fenk antre nan baz la, gon jan pou kosto. Ou wè bòs la, li trèt anpil. Men toujou moutre l ou cool ansanm avè l pou l pa voye w anlè. E vre? Men jere may ou, m ap avè w. M ap jere sa plat. Dèfwa mwen konn strese, espri mwen toumante. Kounya mesye pou m gen mennaj mwen, pou Debra pa wè sa pou l fè, l ap pèsekite m pou li konsa. Ou toujou nan pale sa bebe. Sa k ap di w menm? Pèsekisyon ye pèsekisyon. Ou poko wè pèsekisyon. Ou pa t ka wè pèsekisyon. Ni ou menm ni nèg ou. Oh. M pa ka konprann bagay sa non. M pa ka konprann li. Mennaj pa mennaj ou, nèg pa nèg ou. Kote w konn ti gason an, ou wè l ou pale avè l yon sèl fwa daprè sa l di w. Sa w bezwen nan kò l w ap pèsekite nou konsa. M ap rele l wi mwen menm, m ap rele l, m pa bezwen konnen nenpòt jan pou l degaje l sa l ap fè a, si l ap ban m nèg mwen pou l ban m nèg mwen. M pa ka nan pataje avèk Debra, sa m pral pataje avè l la? Kot ti James pral pataje avèk Debra la? Alo? Salut. Ebyen èske ou vle reponn wi? M t ap bezwen w wi, pou yon dènye fwa. M t ap bezwen w paske m gen yon bagay ki trè enpòtan pou m pale avè w. Nan ki skandal sa? M pa pral nan skandal. E ou k toujou sou zen, toujou sou fè yon pakèt makak. So m gen pou m sèlman pale avè w. M bezwen w vin kote m. M pa konnen, w ap di m kibò w vle epi m ap tann ou la. Wi Debra m rive m ap tann ou wi. M ap tann ou, m ap tann ou wi. M wè w gentan awoyo nan telefòn nan. Sa w gen la? M ap tann ou. Enben oke, vini byen sèlman madam. Dakò. Madanm, se mwen. Ou anfòm? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Wi. Ou fè m pè wi, ou rele m tèlman ban m presyon, menm lakay m pral gentan antre avèk James la. Kòman sa presyon? M pa ba w presyon, m jis di w m bezwen w, se pa presyon. Sa fè lontan sa m pa tande sa. Ok. Ann pale non. Ah wi. M te rele w se te apwopo de James ankò. Ankò! Sa k gen menm ti mesye? Ou konnen, nou la, paske li, e pa depi dat menm, bòs la vin mete nou chita la menm, li di l ap, pou n tann li la menm. Sòti a e vre wi menm. M pa janm parèt menm. Misye poko janm parèt menm. N ap tann misye mesye. Kòman se enpasyan menm, paske. Nou enpasyan. Bòs la di w tann li w ap vin enpasyan menm. Gen bagay m pral jere. Ebyen reziye pou n reziye nou. Nan san nan san nèt. Yeah. Sa n ap pran pasyans. James, James, oh Manya di m bliye James. Kòman sa James, mwen panse rele w ap rele m w ap di m pou nou rekonsilye pou tout sa k pase antre nou, pou te fon ti pale avè mwen, pou m te eksplike w men sa k te koz. Sè ke sa pa ka fèt? Men poukisa? Sa vle di pandan ke ou renmen mennaj mwen pou fou, ou panse ke m pral fè lapè avèk yon moun tankou w? Men Manyati, m bliye l, m pa renmen l ankò. Bliye kiyès? Ou pa t renmen l vre? Manyati, se pa sa. M te di bebe w fou, m te di l sa wi. Ban m di w, mwen. Manyati, m byen kontan w rele m jodi an pou m te pale ansanm avè w. Men m pa t vle rele w pou m te santi m twò mizerab de sa m vin fè a. M byen kontan. Mizerab devan kiyès? Anfas ou, paske pou tout dram ki te, tout bagay ki te pase yo. M panse w ka tande m, pa vre? M tande w wi. Ok. Men rezon k fè m te fè sa. Se yon tès m t ap pase antre ou menm avèk. Yon tès? Ah, Manyati, tande m! Men poukisa w pa ka tande m la? Waw, Se jis yon tès m t ap pase antre ou menm avèk James. Sa se sa ou menm avèk James ki te planifye pou m vin di m? Mwen pa janm wè James mwen avèk planifye. Oh, de kisa? Men tande m, tande m, ou twò cho. Se jis mwen, Manyati, pou jan m alèz ansanm avè w. M pa rekonèt jenòm nan, m pa konn kiyès li ye. M te vle pase li yon tès pou m te wè ki jan de moun li ye, pou m te wè se pa yon vagabon li te ye, se kè w li te vin brize pou l ale. Men si w te renmen m vre, poukisa w pa t di m sa? Men m pa t ko vle di w sa, m te vle pèsiste toujou pou m te wè si l ap lese. Ou menm tou, m te vle wè tankou si emosyon te ka fè w kite mennaj nenpòt ki jan, pou m te wè ki jan de moun ou ye. Men apre sa, menm lè si m te tande w te kite James, James te vle vin sou pye m pou l te di m konsa fòk mwen avè l ap ansanm. Ah, men misye ap vini. Oh, ok, ok. Wale, bon, ti mesye, ti mesye, sa k ap fèt la? Sa gen la? Poze, mesye, nou vrèman an reta, e pa konsa bagay la te ye. Sa k regle, ti mesye? Ah, ou konnen, poze, poze, nèg ap, w ap byen fè l, men. Pa gen anyen k regle non, patwon. Ah, ou konnen, men. Mesye, depi tann dat m di nou pou m ap vin jwenn nou la, mesye, pa fòt mwen non, mesye. Sa k pase? Sa k pase, bòs la? Sa k pase? Menm non, mesye. Ah, nou wè sa, patwon. Sa k pase? Ou sot rankontre kèk difikilte nan wout la? Ah, mesye, mwen menm pou jan bagay la ye a la, mesye. M te gen pwojè pou m pati, men m p ap pati non, paske nou se yon sèl. N ap oblije fè yon kanpe, mesye. Ah, m te gen pwojè sa tou, patwon. M potko vle di w. Men, polis mwen nan nou, men. Pa manti. Epi, m ap pase la. M ap pwopoze. M te gen menm ide avè w, wi, patwon. Ou te genyen l tou? Wi, paske Dayane disparèt, Maes nan prizon, Stanley pran bal. E kounye a sa yon pil pwoblèm vin nan mouda nou, nèg yo ap chache konn kote nou ye, e mwen menm sispèk, anyen pa kapab. E nou pa ka fè anyen. Men yon piti ou ye, genlè. On en? On piti ou ye. Pa gen bagay konsa non men. Yo, Nan san nan san nèt. Non, ou konn sa w ap di a men. Yo, n ap fè yon kanpe, apre sa pou n, kote n ap moute, n ap moute an flèch men. Mesye plan, n ap fè yon kanpe epi m gen rekritman m ap fè mesye, n ap repran lòt. Mwen m koute nou. N ap repran lòt sòlda, soti n soti n soti. Dan ou wè konbyen nou ye mesye? Nou 4 la mesye. Sa w panse pou sa, n pa pral nan baz la ankò non? Non, nou pa pral nan baz la monchè. N ap fè yon kanpe mesye, sa vle di. Mesye, tout nèg pral kay madanm yo epi mwen m ap voye mwayen ba nou epi n ap fè yon kanpe epi lè n ap lanse m ap fè nou konnen pou n demare mesye. Depi ap gen mwayen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non patwon. Depi ap gen mwayen pa gen pwoblèm. Kiyès ki ka bay nèg yo kontwòl? Depi lè yo atake n nan baz la papa. E sa k toujou gen di n ap fè. Wi Manyati, m te vle fè l pou m wè si se yon bon zanmi ou te ye fè pou m wè si m te ka ba w konsèy si w te lèse James, e pou m wè si James te ka vin ansanm avè m tou, men si James t ansanm avè m, m t ap refize l paske se zanmi m ou ye, epi ou menm m ta pral vin fè w konn kiyès James ye, nenpòt lè li te ka twonpe w avèk yon lòt moun. Kot sa w pa ka konprann nan la? Epi ou pa t janm rele m? Manyati, m pa t vle fè sa pou m pa t santi m raz. Sa pou w pa t santi w raz? E sèl ou m te gen kòm zanmi bò isi an, ou pa t konn sa? M konn sa, ou te di m sa deja depi lè nou te rankontre. Wi, ou te chwazi fè m sa, ou te chwazi fè m sa pou te ka wè m ap kriye. M pa fè w anyen Manyati, m pa fè w anyen, m jis kriye pou kisa Manyati? M pa konnen. Ebyen ok, ou kriye se vre, men kounye a w vin reyalize mennaj ou se yon bon moun li ye, li p ap lèse w pou nenpòt fi. Ou pale avè l? Non, m pa janm pale avèk James. M pa pale avè l. E m poko jwenn avè l tou pou m eskize l pou sa k pase a, fò m jwenn avè l pou m pale avè l, pou m fè l konprann menm sa m fè w konprann nan, pou m fè l konprann menm bagay la tou, pou m di l se pa bezwen m te bezwen l vrèman vre, se jis yon tès m t ap pase l, san ke w pa okouran de sa. Kot sa w pa ka konprann nan? M pa ka kwè nan bagay sa. Kòman sa? Manyati, ou pa gen anyen pou w di m la pou m kwè ladann, paske sa pa. Kisa? Wow! Ou t ap gentan rele m. Se te sa w t ap gentan rele m. Senyè. Manyati pa ka kwè m toujou? Sa w pral di m la pou m kwè w? Nan ki lang ou pral pale avè m la? Bon. Antouka, m p ap fè w konfyans. M p ap ka fè w konfyans ankò. M pa konnen nan kèlke tan sa ka fèt, men pou le moman m pa ka fè w konfyans ankò. Manyati, m konnen sa. M konnen sa. M ka eseye fè w kredi tou piti. Men fò w toujou met nan tèt, fò w toujou konnen ke, w ap ri? Fò w toujou konnen ke James, nenpòt moun ki apwoche James ap gen pwoblèm avè l. Se konsa sa ye. Men mwen panse m ap ede w jere sa, nenpòt moun ki ta vle apwoche James, mwen avè w nou ka met tèt nou ansanm pou nou jere sa. Sa m pa ka konprann nan. Apre sa pou leve kont mwen menm jan ankò. Non, pa vre, Manyati, ann oubliye tout sa k pase, ok? Oh, Manyati, kale an. lapè, w ap gentan konnen m ap fè lapè ankò. Gad jan kò l cho. Angeli, ti mouchwa Ayiti l nan tèt li. Ou ta sipoze konnen mwen pral fè lapè, ou pa wè sa w mete? Pa nan sa non, mwen ti pa vin fè m pa vin. La manman oh, sa w gen la? Sa w fè m la? Sa w fè m la? Ou pral avè m? Ou pral avè m? Gen koka. Gen koka. Pa pran. M pa ladan vre paske m gen lontan m pa wè l nan baz la patwon. Èske ou pa wè l tou disparèt bòs ou pa janm wè l? Poukisa n pa eseye pale avè l tou mesye? Eseye rele l pale avè l mesye. M rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. M pa ka jwenn li. M pa ka jwenn li nan telefòn. M pral pale avè w. Wè la, pandan w fenk antre nan baz la gon jan pou kosto. Wè bòs la, li trèt anpil. Men toujou moutre l ou t cool ansanm avè l pou l pa voye w anlè. E vre? Li atake m nan baz la, li pa la non patwon. Sa son Li pa la. Enben mesye jan m di nou an ti mesye, jan m di nou an n ap fon kanpe. N ap kanpe tout bagay nèt alatandan sa pou n fè a pou n fè. Enben n ap gaye kò nou patwon. Mwen mesye. Enben w ap toujou rele nou, w ap toujou rele nou. M ap toujou rele nou mesye. Enben n ap toujou rete an kontak. N ap toujou disponib. Alèz. Pridan patwon. Enben sa mesye, mesye, jere tèt nou wi. Kontwòl kote n ap met pye nou wi. Pa gen pwoblèm. Nou menm tou patwon. Tèt frèt wi. Mwen Debora fè fin manyen tèt mwen epi m pa santi m byen an. M ta di bebe sa wi. Men mwen jwenn nan tèt mwen de tifi a pa fè m anyen non mezanmi. Li di m li fè lapè. Ou konnen m ap bwè ji a sa m konnen. Kòm li di m fè. Yo, monchè, ou konnen nan lavi, gen de bagay kòmsi ou sipoze respekte. Pandan m ap mache avèk Manya ti men, li vin kote m n ap mache men, epi n ap fè ti love nou men, epi m te gen pou m al moutre l ti sè m nan tou men, e pase li t ap plede mande m pou li. Pandan n ap mache epi nou kanpe, nou vin rive yon kote nou kanpe. Epi nou kanpe, n ap dyaloge epi n ap pale. Lè m gade m wè anraje ap sot anba. M ap pale de kiyès ou konnen? Pa di men Deborah non. Deborah. Olè. Sa w fè? M vin, li nèke parèt. Premye sa l di, l di m pa sou kòmsi w p ap kite bouda nèg mwen an repo toujou. Konsa wi. Kòmsi w p ap kite bouda nèg mwen an repo toujou. Men, ti dam sa menm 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 menm. Monchè. Bon, bon, kòm m gen avè w lontan. Kòman di w pa di ti dam sa yon bagay? Paske m pa kwè l t ap kole nan kò w konsa. Ou konnen m pa t ap panse frè James. Brother, tout Monchè, m pa konn si se yon misyon yo ba li, si se yon tès l ap pase m. Finalman, m pa konn sa k nan tèt li menm. Manzè, manzè bon pwoblèm wi. Li di m, si ou p ap kite bouda nèg mwen repo, bay. Lè n wè sa li depase, n oblije. Bon, jan Manya ti bagay. Manya ti gentan di l, gentan soti pou l te kase met nan vi l wi. M pran Manya ti m vire pou m ale avè l. Pandan n ap moute menm, Manya ti pouse menm. Bon, m konnen l ap fache. M konnen l ap fache. Li fache kòmsi li met nan tèt li. Wi, bon, jan moun nan pati vin di sa ke li te menm yon lòt moun t ap. Si w pa chèche solisyon a Deborah, monchè. Monchè, pandan w ap di sa, bon, m rele Manya ti menm. M ap rele l. Alo? Manya ti. Pa tande. Non, nou pi wo lakay ou a. Pi wo lakay ou a m ye la. Mwen ma James Family, nou fè yon ti chita epi m t ap eseye pale a misye epi m te di l ban m fè yon ti rele w konsa w te ka fè yon ti rive wè misye sèlman si w pa okipe. Ben n ap tann ou wi. Vini, vini, vini. James byen bezwen w, bezwen w, m pa konnen. Vini ou mèt vini. Anben pa gen pwoblèm. Ok. Pa amize non paske ou konnen nou chita yon bon ti tan. Dakò. Sa genyen? Ou fè bèl konsa menm. Wi. Mwen ap sove sa rete, ou wè. Ou pa kè kontan, jodi a e fèt ou. Non. Sa k pase menm? Gade, manman ti sè l ap voye. Non bon, mwen tande l ap vin wè w. Sa va vre. Oh, pa pale avè m, pataje avè m, sa k fè w kontan. Ok. M te anvi wè w. Hein? Epi, m te rele Deborah. Kès ou te rele? Kòman sa ou gade m mal konsa? Ou nan pale a Deborah toujou cheri? Non, se te jis pou m ka, pou m ka, ou konprann, fè lapè avè l. M pa vle sa yo k ap fèt mwen fè tout bon, li di m ke se yon tès ki t ap pase. Dam fou sa nan fè lapè. Li te rele m. Lapè. Mwen te rele l alò. Epi li t ap vin kote m. Lè l vini, li pale yon jan avè m. M pa vrèman fè l konfyans non, men m eseye konprann sa, ou konprann? Deborah ou di. Wi, mwen di l konsa, m pa vle pèsonn apwoche bebe, m pa vle l. Bon. Bon bagay ou di m nan sa. Se pa, bon, Deborah tou fache nan bagay. L ap fè bagay, Deborah, Deborah fè pwoblèm. Kès bezwen? Ok, ok. Bon, bon, tan mye, bon, sa ta fè. M dakò avè w, James. Men m pa janm konprann anyen. Men ou pa konprann sa m konprann. E pou l mande lapè. Se ki lapè? Non, m panse sa. Si e sèlman si Deborah ta vle fè lapè avè Manyati, m panse tout bagay ka jere. Ou wè sa m di w la? Wi, ala pi bon. Wi, m panse sa. M panse sa. Wi, m panse tout bagay ka jere pase Deborah moun fou wi. Deborah, se Deborah ki bon nan gòj. Poukisa nou ap trete l de moun fou konsa? Paske jan l pale avè m jodi an la, li diferan. Cheri, bon bagay m pa ka kwè pase Deborah. Bon, wi, sou pou mwen menm. Deborah pral nan fè lapè. Deborah. Ah daprè mwen li fè lapè ok li fèl li fèl paske pou jan l pale avèm nan li fè lapè. Mwen menm si l te fèl m tap byen kontan paske ap relasyon Maniati Maniati avèw avèw la tap byen mache paske e Deborah ki pwoblèm nan Deborah. Pi gwo pwoblèm nan e Deborah wi. Pi gwo pwoblèm nan la m ka di e Deborah paske Deborah monchè. Oh m tap byen viv a madanm mwen men m tap byen viv a madanm mwen epi lè w gade toudenkou wè e Deborah debake men vin kreye pwoblèm. Nou pale twòp de Deborah wi li kite sa li bay sa vag. Si lapè ap fèt m tap kontan. Ou tap kontan m tap plis kontan. M tap byen viv a madanm mwen la. Ah chérie, ann kite sa. Lapè renye, lapè renye, lapè renye, m tap kontan, m tap kontan. Men madanm mwen, m ap pale avèw, kounya la ou panse.